Et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui. Et se retournant au milieu de la foule, il dit, Qui a touché mes vêtements? Ses disciples lui dirent, Tu vois la foule qui te presse et tu dis, Qui m'a touché? Et il regardait autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. La femme, effrayée et tremblante, sachant que ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus dit, Ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois guérie de ton mal. Amen. Voici le deuxième personnage qui est donné pour tâche pour de chercher Jésus. Èske w te jwenn li? Wi. Madanm nan, tèks la di, li wè anpil medsen. Li wè kisa? Anpil medsen. Medsen sa yo pa t ka fè anyen pou li, okontrè, li te wè li t ap ale an anpiran, sa vle di, olye ka li amelyore, se agrave li ap agrave. Men, otomatikman ke li ale à la recherche de Jésus, li di nan tèt li, si l chèche Jezi, si l ta gen posibilite touche wòb Jezi, li panse ke li ta kapab geri. Pastè Yves la soti, li wè medsen. Lè wè anyen pa fèt, li di bon oke. L al lave li nan saba, nan ouvèti saba, li lapriyè, li di bon Bondye m pot ka a ba ou. E li te geri otomatikman. Amen. Ebyen dam sa ki te gen pèt de san sa, medsen imen pa t ka di anyen pou li, ni fè anyen pou li. Et cela me pousse à vous poser cette question en ce moment. Èske pa gen nan nou deja isit la ki malad, ki gen yon maladi ke lamedsin deklare enkirab e ke medsen di pa gen chans pou nou? Èske pa gen yon moun nan sal la la a ki gen yon maladi ki ap wonje l, ki bouke chèche medsen imen, medsen imen di pa gen chans pou li? Ebyen, jodi a, m vin raple a atansyon tout moun ki la jodi a, k ap chèche fas Jezi. Non sèlman y ap jwenn li, men y ap restore a la glwa de Dye. Amen. Medsen imen an ki di w konsa maladi w genyen an pa ka geri, èske se Jezi ki di sa, frè e sè? Non. Medsen an gen limit li. E yo pou ki fè manti deja. Yo fè manti sou frè Gaspard. Jezi demanti l. Sè Max Piton, ke nou sonje, pa vre? Sè Max. Nou bliye sè Max? Li te gen yon pitit li. M pa pran non l. Ki fèt kokobe. Medsen.